dimanch li ye. Fò m pran plezi m. On vye granmoun la mare pye moun, mare pye moun. M wè lanmò poko ka pran vye granmoun sa. Ou wè jodi a fò m bon sou granmoun nan. Paske jodi a fò mennaj mwen vin lakay mwen. Fò l vin lakay mwen, fò l vin ban m love. Paske m gen lontan m pa pran yon ti love. M pral rele l wi. Fò m rele l. Fò m rele l. Jodi a la m pral voye granmoun nan nan jaden. Pase, m pase nan jaden an la m wè jaden lan bèl. E se yon granmoun ki sansib pou ti grenn kalalou, ti grenn mayi. Oh, sa k ap fèt Gaspiye? Yes, Gaspiye love. Oui, mon amour. Jodi a m ap tann ou, m anvi wè w. Ou konnen. Non, granmoun nan p ap bay pwoblèm. M ap bon sou granmoun nan. M pral jwe yon jwèt ansanm avèk li la. Se swa l bon osinon l pa bon. Men m plis kwè l ap bon. M gen 90 pousan chans m ap bon sou li. Vye tabak sa yo, yon defo nan yo. Yo ra. Ti sa yo wè nan mache. Pou achte bon tabak la, pou bon tabak ki rak. Men madan pè bèl konsa. E granmoun ki sansib pou ti grenn mayi, ti grenn bagay. Depi m di m wè, ou konn lapli te tonbe. M pase m wè kalalou a bèl. M pral di l sa, e l chich, li p ap bay moun. L ap kouri. Anben ban m di w cheri, ou mèt vini, m ap tann ou bebe. Fè rapid. M pral bon sou granmoun nan, m pral di m te wè jaden l lan bèl. Anben m ap tann ou cheri, fè rapid kò. Fè rapid. Fè rapid, ou mèt vini m ap tann ou. Ok. Papa, vye granmoun sa banm pa fimen li menm oh. Men kisa genyen ou parèt sou mwen konsa a? Bò jaden an m sot pase, m wè grenn kalalou yo kanpe yo byen bèl wi. Di mwen pitit mwen, kouman w wè li? M wè kalalou a bèl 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 bèl, w ap kite vòlè pran l? Sa yo genlè pase nan Malangaba. Moun isit yo pap plante, depi jaden moun bèl se kouri al rekòlte. Rete. Oh oh, apa sa krache. Di mwen nou ba sa yo boule kay wi. Ba sa yo boule kay depi ou fin rale grenn wa fò fò. Amen papa ou konnen m pa konn kase kalalou mwen m pa konn keyi kalalou e ou k konnen e ou k konnen. Men kounya sa m ta fè la. Al keyi kalalou a di misye m ta byen fè yon gonbo. On ti tonmtonm. Mon gonbo w voye m pati nan midi m pa jwenn anyen regle isi a non. Wap jwenn paske m di w kalalou a bèl. Adje, alò li di w manje kalalou wi. Non papa m anvi manje gonbo a. Ban m al desann ba ba. Papa e 3 deboch ou met sandal ou kòman pou yo ye la wap fè moun pale moun mal nan kanton an wi. Lè w koumanse antre nan lay ba yo bon la pou pa la pou pa bon. Ah. Lè w koumanse antre nan lay. Ou mèt ale konsa, ou mèt ale konsa yap wè son granmoun. Fò m ta chanje. Ah apa w konnen pou te chanje. Ban m al gade pou m wè kisa m a fè. M a desann. M pral byen pase e m te di m t ap bon sou granmoun nan gad kòman m bon sou granmoun nan granmoun sa twò kripya pou yon ti kalalou fenk parèt ou gentan di l kalalou a bon l gentan ale ala granmoun chich yes m pral byen pase la mennaj mwen pral vin wè m la fò m mete m up to date m pral fè yon grenn mekòp nan figi m la cheri e pou lè mennaj mwen wè m la Pou l estomake. Ayayay mekòp ki sou ou la cheri. Vin li mekòp. Mezanmi m pa gen miwa non moun yo piga. Sa se plumo. Sa se. Men kòman m pral fè w la. An ok. Yo di w pou pase. M sonje m konn gade l wi. Ou pase sa anvan. Ou konprann? Ou pase sa rele, ah, m pa byen konn non l. Pase? Ou pase. Epi tou, gon ti bagay ou fè konsa. Wè, ou sot depi la. Wè, ou rale nen an. Wè. Ou konprann pou nen an ka pwenti. Epi, gon ti bagay yo fè la. Konsa. Wè. Konsa. Hop. Kounya, gon lòt ti bagay. Oh, sousi a. Mezanmi. Sousi a. Sousi a. Fò byen fè sousi a. Konsa. Wè. Sousi. Wè ou menm, m pa kwè gen moun k ap gen m nan fè sousi. Kèlkeswa ve dwèt li ye a, l pa ka gen m nan fè sousi. Afè pou mennaj sa ba mwen. Kèt, gon lòt bagay ke lo aynè. Ke lo aynè. Wè, yo pran l, yo fè l konsa. Sa vle di, wè, li pral klere. Li pa menm koulè a po m non. M ap fè l kanmenm. M pral met yon lòt kouch sou li. Gen de bagay sa dwèt ou pran yo, wi. Gon lòt ti bagay blanch. Ou fè konsa. Wè, ou retounen pase l sou li. Ah, ah. Wè, sa e pati pou fè zye a la. Wè. Ou makiye. Hein? Hein? Talè. Kounya. Bèl. Hein? Kounya. Fò m fè sa, fò m fè bouch mwen. Hein? Oh, nen an gon lòt pwoblèm. Ok. M fè konsa. Hein? Wè, li pwenti, li long. Kounya m pral pase yon ti glòs. Ok. Ok. So cute, so nice. Ah! Lò bèl timoun, li bèl, wi. Ouh, M bon. Bon, cheri, ou mèt vini, m prè. M prè. Wè. Ti makiyaj la bèl. Wè, bon bagay. Lò bèl timoun, s on bèl bagay. M bon. M bon. Bon, cheri, ou mèt vini, m prè. Kounya m pral lakay mwen. M pral chita anndan la, depi l vin la, m tou plake nan lestomak li. Ah. Wouy! M sot fè ti mekòp mwen an la. M tann mennaj mwen. Fò mennaj mwen sezi wè m jodi a. Byen sise li. Li pa ka lòt moun. Granmoun nan poko ap tounen. Granmoun epav sa. Ki kwè se li? Ooh, my love. Chéri, m anvi wè w. M anvi wè w. Swa ki may m bay granmoun nan. Wouch, m bay granmoun nan yon pawòl. M voye l al nan jaden l lan, cheri. Cheri. Oh! Mèsi cheri. Sanble a yon zanj wi bebe. Ah jodi a m pou mekòp. Cheri. Ah. Se. Bon jan m t anvi wè w. Eh. Bon jan m t anvi wè w. Piga granmoun nan vin m gon gwo kè sote la wi. M pa vle granmoun nan vin bare nou la non. Ah. Ou pa gen wont ou peye. Rete, rete, ban m rete. Ban m rete. Granmoun, leve la granmoun. Ou di mwen pa konn kote piti m nan. Ou non konn bwèt avèk li. Ou non konn bwèt avèk li. Ou pèdi, tande. M ap montre w kisa, kiyès ki de sa w fè. Ah, sa vle di, pitit fi m nan ki ou pran kout epi a. Men, mwen ba ou li, m pral remanke avèk li. M kite sa di, m pa prale ankò. Ou konn kòman nou fè? Gad do granmoun nan, mesye. Wè ki byen sou granmoun nan. Monchè, al mande granmoun nan padon. Aprè l fè m wont ak pitit fi l lan, epi lòt patnè k ap bay, lòt patnè. Gen de bagay ou fè pou granmoun, granmoun moun nan ye. Gen de bagay ou fè pou granmoun, mesye, Manje l. Kout kè pi sa w wè ban mwen, m ap manje l plimen. Fò pa di sa menm. Fò pa di sa menm. Paske granmoun nan te ka pa fò menm. Li te ka. Li pa sa, li pa sa men. Granmoun sa eklere tou, mesye. Si eklere. Granmoun sa la sèk. Granmoun ap jwe la menm. Granmoun nan pi santi pete. Mesye, pandan n ap radote a, mwen, lè y ap mache sou mwen la, mwen, m deja lakay mwen, m ap lage. N ap fè jwèt nou an bon mwen. Bon, se fanatik ki ye la. Mwen menm, mwen ka E mwen, bon, m ap genyen tou. Ou pa genyen, m ap gade yon jwèt, bon, menm ou menm, menm nou pa ban m fè. Kè l frèt. Kote w wè li voye m lakay la, lakay la li voye m. M ap manje. Sa k pase w? Ki sa k pase w? Men sa m te bezwen di w. Men sa k fè m fè sa. Lòt nèg yo ranse y ap ranse a pitit fi w la pou granmesi. Di m kichòy, di m kichòy. Pitit mwen nan vakabonday, nan vakabonday. Non, li pa nan vakabonday. Nèg sa yo ranse bwè kleren jwe kat. Sa k fè w te wè m t ap jwe kat lè non nan vakabonday. Non, e nan reyinyon m ap soti kounye a m t ap diskite yon bagay avè yo. M di, e, jan w ap vini an m pa vle w bay. Wè, m ap ba w kòb sigarèt, mèt sou sa alèz. M ap pral lakay la pou di, m ap pral lakay la. W a ban m bagay. Men. Se sa pitit mwen. Konn bay sigarèt epi sa m te fè w la nou arè sa. Pase m konnen depi m fout ou yon sigarèt m pa Padone w, padone Bondye. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Padone w, tande pitit mwen. M tou ale pase m prale. Se sa. Ok. Gade, ou m padone w. Dakò. M ap rive la, m wè kisa k pase avèk pitit fi m nan, wè. Donk pitit moun k ap fè pitit pou wè yo, gen pou wè wi. M pa kwè. Granmoun sa enpav. Ay, cheri! M anvi bebe. Se nou pral fè tou lè bagay, m anvi wi. E mwen mon amour. E konnen w pa konn kòman m kontan lè w di m konsa vin lakay ou anvi wè m. M santi m pa konn kòman m te ka eksprime m. Tèlman m santi m kontan. Gen bagay! Alon bèl ti madanm m gen isi. Cheri banm di w, sak ou te konn ki abiman m tap pran epi w abiye menm jan avè m. Nou prèske menm jan, tou de nwa. Lespri nou kominike. Wi, se nwa se inivèsèl. Mwen sa ka pat rele kay mwen. Gad on kout pik.